Vwala, zanmi fanatik entènot yo, la nou o nivo de Baryè Boutèy nan vil Kap Ayisyen. Kap Ayisyen se dezyèm vil peyi a, kote nou nan nò la. Yè ki te jedi 2 me 2024, nou te aprann gen yon glisman tèren ki fèt nan vil Kap Ayisyen, kote gen pèt ki fèt o nivo de vi imèn, materyèl. Nou kapab konstate kijan sa ye la, maten an nou deplase pou n fè w viv kijan sa ye, paske se misyon nou, se travay nou. La nou kapab gade, lè n ap gade la, nou wè se yon gwo malè ki pandye. Yè, gon kantite ki ale, jodi an nou pa janm konnen sa k ka fèt, nou pa janm konnen demen tou kisa k ka fèt. La li menm, lè n ap gade nan ki sitiyasyon moun yo ap viv, yon sitiyasyon ki vrèman parèt danje, se pa ti kaskèt chinwa ki la, lè n ap gade. Kote nou ye la se Baryè Boutèy, men nan kondisyon moun ap viv nan Baryè Boutèy, Kap Ayisyen. Byenke n konnen Kap Ayisyen sou plan touristik se yon bèl vil, men la li menm se yon malè k pandje pou abitan ki ap viv Baryè Boutèy yo. Te ka avèti moun yo pou yo retire bagay nan kay yo, pou retire bagay nan kay yo, pou moun yo te gentan sove anpil bagay. Men kabann, tout vesèl a moun, tout bagay yo konnen ki enpòtan, yo tout se pran yo, griye yo ake trilè a, tout bagay vin agòje. Sa vle di moun nan, lè moun nan se redi l ap redi pou l achte yon kabann pou l kouche. Yon kabann vann byen chè kounye a. Se redi l ap redi pou l achte yon matla pou l kouche. Redi l ap redi pou l achte yon tab, yon grenn veso pou l mete nan kay. Sa pa enposib. Men tout chòdyè, tout bagay, vakabon k ap ranmase tout bon bagay a moun yo anndan kay, anba, anba, anba fatra. Bagay yo pa konsa. Sa vle di se pou yo te avèti moun yo, pou moun yo te gentan retire bagay nan kay yo te mèt ba yon sèl jou menm pou yo retire bagay nan kay pou yo te fè sa a fè a. Men kay pa w la li menm li pa t andomaje pandan glisman tèren an, se ke n kapab di se bako lodè ki pase ki vin kraze. Bako lodè ki kraze. Pa kote ye a li menm li pa an favè de sa ki fèt la. Men kisa w ap mande ou menm? Sa vle di mwen menm m mande mwen menm, m parèt la m wè manman m pa gen kote pou li dòmi e manman m pa gen kote pou li fè la desann. Sa vle di mwen m mande yo paske menm vini la kabann a manman m tout bagay se anba anba tè m jwenn yo pou m konnen kisa ap fè ansanm ak nou paske lajistis se ki nan nou yo ye e yo konnen kenpòt bagay pa ka regle nan peyi a. Ou pa konprann non. Kisa otorite minisipal yo di? Èske yo di y ap dedomaje moun sa yo ki ap kraze kay yo? E pou ki pwojè ki ap kraze la menm? Yo pa pale nou de domajman menm. Menm moun an ki sa se fè moun pete kouri anndan kay anpi ap kraze, kraze brize. Men sa ki fèt la, glisaj la ki fèt la vre, li pa te bon paske nan zòn nan ye a, se li ka frape vre, men fò yo te avèti moun yo pou moun yo te retire bagay ki nan kay. Jan yo parèt konsa a, li pa pote nou byen. E jis kote lòt bò moun yo mouri, ti kay la pa t ap gen anyen. Ti kay la pa t ap gen anyen, yo kraze, yo mete m deyò, tout bagay kraze ladan, yo pa kite m pran anyen. M pa gen kote pou m dòmi ake timoun yo. M pa pale de kontrè ke de sa lajistis fè a non, men yo te ka ba moun yo yon delè yon jou, ou pa konprann non, yon delè yon jou pou retire bagay k anndan kay, bagay k anndan kay. 11 moun mouri, 11 moun. Men bò kote nou pa t ap gen anyen, yo pa dakò pou kay yo rete, se pou yo kraze tout kay yo. Men ti kay la pa te gen anyen, pa t gen anyen ki te la pou kay la pa te rete la. Yo kraze tout, yo pa kite m pran anyen, yo pa kite m pran anyen, tout bagay kraze. Lameri pa ban nou anyen, li pa di nou anben bay ban nou kote pou nou mete, men kote pou nou mete afè nou pou nou dòmi. Yo pa dakò menm. Se pousade yo pousade nou, yo kouri dèyè nou. Yo kouri dèyè nou, yo pousade nou. Yo pa pran lapawòl nan m'en nou menm. Yo di se travay yo vin fè, se pou yo fè travay. Yo di pa gen leta, non. Mwen m gen bous an m pèdi andedan, m gen tout singòbon m ladan, m pa jwenn bous. M pa jwenn bous, tout afè m pèdi, m pa gen, men m ap mouri ak grangou depi yè a 7 è di maten. M poko janm koute djo sa. Se ke yo pa di si y ap dedomaje. Non, yo pa di nou anyen, yo pa vin di nou anyen menm. Se paske nou wè traktè rantre anndan kay, se anmwe sekou nou rele, ki fè yo pa touye m, yo pa touye m ansanm ak timoun yo anndan. Se yo nou gen, nou pa gen yon kote, nou tout kò fanmi nan se la nou rete. Sa vle di nou pa gen yon lòt kote, nou pa gen yon kote pou nou ta di w ke nou menm menm n ap al jwenn yon koze. Nou pa ka di pami moun viktim nan yo pwofite ke y ap kraze, nou pa ka di Leta ap fè travay li, nou pa ka di non, Leta pa gen dwa fè sa l ap fè a. Men, yon sèl bagay nou ta mande, piske nou menm, nou kay yo ap kraze, Men fò Leta a ta kapab di nou menm, men kisa y ap fè pou nou menm. Yo di bon, piske moun yo, e akoz de moun yo ki viktim nan, yo di yo te deja siyen ke se pou yo te kraze kay sa yo. Yo di kay sa yo te deja siyen paske yo te wè yo mal bati, epi yo te panse ke yo te gen pou yo te ka fè dega kanmenm. Men piske yo wè viktim nan fèt la, pa mwayen viktim nan, yo tou pwofite kraze yo, men san ke, ke vle di nou menm, nou pa gen yon avètisman pou ta di, enben bon, w ap al jwenn yon kote. Lè fini, menm si w ta gen yon avètisman, peyi a kite m ap di w yon bagay, pou jan nou konnen, anvan w fè yon ti chanm kay nan zòn sa la, ke vle di ou pase anpil tan, mizè, pou w sanble, pou w wè pou w fè ti sang, pou w sanble, pou w achte yon ti bagay, pou w fè yon ti chanm kay. E di kounye a la, bon, sitou, mwen menm m kapab di w, m vin granmoun, m pa ka fòse, m pa gen anyen m kapab fè. M pa ka travay, m pa ka leve yon pwa lou, m pa ka fè anyen. Sa vle di si yo ta vin kraze, m ap mande w, ke vle di si yo kraze, di yo pa kraze sèl kay la, yo di yo tou kraze vi m tou. Mwen menm, kay sa yo, de kay sa yo ki nan kote w wè moun nan kanpe anlè k ap peye tèt ay nan tèt kay sa la. Bò kay woz la? Enhen. Bò kay woz la. Men moun nan nan tèt anlè, anlè, anlè. Ou wè l? Ok, m wè l. Enhen. Bon. Si ou ta vle, si ou ta vle fè kèk ti mache, m ka rive anlè ansanm avè w, menm w a vizite, w ap wè. Se yon grav pwoblèm nou menm nan Nò n ap andire ansanm avèk otorite yo. Yo pa voye zye sou nou menm. Se pa lè lapli fin tonbe pou n veye mayi nou. Se avan lapli ta tonbe, avan lapli menm kòmanse tonbe pou nou kòmanse jere tout bagay. Lè n ap jeneralize ka, lè n gade vil Okap, si yon moun ap gade vil Okap, yon lapli, yon ti lapli, 5, 10 minit deja anvayi vil la. Lè w pase ri 12 A, B, C, fatra, zetriye, pon zetriye kote yo pale de ri 1, ri 2, ri 0 L, site Lèsko, baryè boutèy, jis arive zo Vensan. Zòn sa yo pa gen kanal menm, tout kanal bouche. Otorite kòmsi m ta di w, se tankou son yo kanpe tankou okazyonèl chak kan gon pwoblèm pou yo vini, pou yo fè lajan. Mwen, sa m konstate, pandan bagay sa fin pase la, otorite pa te voye zye sou moun yo, yo pa t wè moun yo, yo pa t fè sa ki nesesè a. Men, di moman ke sa fin pase, moun yo ki mouri a, yo mouri deja. Men ankò, moun ki rete labori yo, y ap viv. Se yo k bezwen asistans Leta. Si Leta t ap asiste yo, li gon jan pou l asiste yo. Rezon, si yo di y ap kraze kay nan zòn nan, fòk ke yo ta avèti moun yo, oubyen yo bay moun yo yon kote pou yo rete. Pase fanmiy moun sila yo k pèdi moun yo deja ap kriye. E moun sila yo mouri, yo mouri nèt, yo pa bezwen anyen ankò. E kounye a, e traktè kòmanse mete e pèl nan kay yo, ap anvayi kay yo, ap kraze kay yo. Gon lòt fanmiy moun k ap kriye toujou, gen moun ki gen timoun piti nan men yo, lavi a chè, kay chè, yo pa konnen ki kote yo prale. M ta renmen konnen avan menm yo kòmanse kraze a, kisa leta ap deside, kisa y di pou moun sila yo. E m santi sa se yon pi gwo krim tou, fò yo gade sa, tout kanal, tout kanal bouche. Nan kore didò tout kote, e Fatima, tout kanal bouche depi lapli a tonbe, dlo a se anlè li pran, li anvayi kay tout moun. Se pa sèl la ki malad, se tout vil la nèt ki malad. Fòk moun yo fon jan pou si lapli a ta kontinye tonbe, pou l pa fè plis dega. Pase m wè dega menase, Okap menase anpil, toupatou nan Okap menase. M di tout otorite sa, n ap tann pou yo kraze, n ap tann tou pou yo mete tout moun yon kote. pou yo bay chak moun yon abri, pou yo vin chita, pou yo pale avè moun yo. Paske gen moun k ap kriye, ki pa konn kote yo prale, yo pa t abitye dòmi devan pòt kay moun, yo pa t abitye pran imilyasyon kay moun, yo pa konn ki kote yo pral ye. Bay yo abri sèlman, epi fè travay yo. Paske popilasyon sa k ap viv nan zòn nan, Leta kanpe di y ap vin kraze tout kay. Wi, nou wè danje a se vre. Moun sa yo k mouri a, fanmi yo pèdi yo nèt, yo p ap janm wè yo ankò. Men, mwen konnen peyi serye, avan Leta pran desizyon ke pou l fè yon bagay, fò l pran dispozisyon avan. Men, ki dispozisyon Leta pran, ki abri pwovizwa li prepare pou deplase moun sa yo, pou mete yo alatandan e ke pou yo prepare teren. Menm jan ke lè moun yo te vin abite la, se paske fèm kay la te di pou yo, kounye a li vin 4 fwa pi di. Kounye a si w pa gen dola nan men w, ou pa ka fèmen yon chanm kay Okap. Men, si nou konstate, vil Okap, kounye a la, nou ta wè nan eta l ye, pa gen prezans Leta non. Se Leta ki demisyone ki koz sa rive. E nou menm, popilasyon an, Leta ap vin kraze, n ap asepte yo kraze, men n ap kanpe an kwa pou Leta pran dispozisyon pou bay moun yo kote pou yo rete. E avan yo kraze premye kay la, fò yo bay abri pwovizwa pou moun sa yo ale. Paske yo pa konn, de bra balanse, yo pa konn ki kote yo prale. E yo pa gen moute, yo pa gen desann. Kiyès y ap rele? Ok, depi premye me, aksyon sa a pase. Jodi a 3 me, se jodi a nou wè jounalis parèt la. Nou poko janm wè prezans Leta yon jou, yon segond menm. Men, akwa bon? Popilasyon an ki sa l ye? Hein? Kounye a demen si Dye vle, y ap al di w popilasyon an pa bon, se bandi, se chimè. Non. Men fò egzamine ki kote w ap mete moun yo. Lè moun nan redi, li depanse, li fè yon chanm kay, 2 chanm kay nan mòn nan la. Kounye a w di w ap vin kraze l. Men w ap, anvan ou kraze l, w ap bay teren, kit se tòl la l pran, kit se prela, pou l fè yon baraj, li konnen li jwenn yon kote li ap dòmi. Èske li kay dòmi nan lari a? Hein? Si ke Leta pa pran dispozisyon, nou bay delè midi la, Leta pa pran dispozisyon, ki kote abri pwovizwa y ap mete moun sa yo pou kraze kay yo a, nou menm, popilasyon an, nou pral leve kanpe, n ap fè yon gwoup, n ap al nan lamèri, anpi n ay bloke lamèri, nou pran l kòm abri pwovizwa nou, delegasyon kòm abri pwovizwa nou. Tout bwat leta yo se yo nou pral okipe pou pèp la repoze lè leta pran dispozisyon anpi ya kite lokal leta yo.